Ki diferans ki genyen antre hashtag epi tag e kòman pou itilize 2 bagay sa yo nan videyo? Etan done nou deja konnen trè byen kominote nou an se yon kominote ki trè piti, se sa k fè li mande pou itilize tout estrateji yo nèt, tout estrateji nèt ki egziste jis pou chanèl ou ka eseye monte. Ebyen nan videyo sa m pral montre w egzakteman diferans antre hashtag e tag e kòman pou itilize 2 bagay sa yo nòmalman. Deja si w se yon nouvo sou chanèl lan, m ap envite w abòne kounya la menm e aktive ti klòch notifikasyon an jis pou ka resevwa videyo nou yo otomatikman. Paske an reyalite, tag se pa yon bagay ki pi nesesè ki pou pèmèt chanèl ou moute. Bagay ki pi nesesè yo nan pwochèn videyo w ap jwenn tout bagay sa yo. Se sa k fè li enpòtan si w ta abòne e aktive ti klòch notifikasyon an jis pou pa pèdi videyo sa yo. Ok, an nou tonbe egzakteman nan tit videyo a. M pral montre w egzakteman kòman pou itilize 2 bagay sa yo nòmalman. Hashtag epi tag. Ok, jis avan m montre nou diferans lan e montre nou kòman pou n itilize 2 bagay sa yo, m ap anonse nou bagay ou t ap tann nan, nou fenk lage l. Ou menm ki gen chanèl ou bezwen 4000 è de vizyonman, ou bezwen 1000 abòne, nou redwi pri an pou ou a 50 pousan. Pye kout pran devan paske se yon espesyal k ap fini 14 fevriye. Pran chans ou. Ok, m pral montre nou egzakteman diferans antre tag e hashtags. Sa a se yon sit ki pèmèt ou jenere tag otomatikman pou nenpòt videyo ke ou bezwen. La, avan tou, men kòman w fè sa. Ou jis ale sou videyo w lan, ou pran tit videyo w lan, ou kopye l. Ou di mwens ou ka jis tape tit videyo an nan sit lan. La, m kopye tit videyo an. Ok, la m kopye l. Epi m ale nan sit lan, m fè pas sou sit lan. Oubyen m ka jis tape tit videyo a pou yo ban mwen tag ki gen rapò ansanm avèk tit videyo m nan. Se pa bagay m pral jis tape, pèdi tan. Epi tape bagay ki pa menm gen rapò ansanm avèk tit videyo m nan. La, m jis klike nan Generate Tags. Egzakteman, l ap ban m tag yo otomatikman. Sa se tout tag ki gen rapò ansanm avèk tit videyo m nan. Gade byen pou nou wè, tout tag sa yo gen rapò ansanm avèk tit videyo m nan. Sa m ap fè, m ap jis kopye tag sa yo. M klike la, tout tag yo nèt, yo kopye. Kounye a m ap parèt kote pou m mete tag nan videyo m nan. M ap jis fè paste la. Sa se kote pou met tag yo. M jis fè paste tout tag yo nèt, yo parèt. La egzakteman, videyo a plen tag e tag sa yo se tag ki gen rapò ansanm avèk tit videyo m nan. M ap jis klike sou anrejistre. M fini ansanm avèk tag. Kounye a, an nou pati pou hashtag kounye a. M gentan fini ansanm avèk tag, an nou pati pou hashtag. Avan tou, m ap montre nou hashtag yo ki kote yo plase nan yon videyo. Pa egzanp, m ap monte sou videyo sa. Sou videyo sa, m pral montre nou kote yo plase sou videyo sa. Gade byen, yo plase anlè nan tit videyo an. Sa a se hashtags. Kounye a la, m pral montre nou sa yo nan videyo pa m tou. M pral pran menm videyo sa a. Ok, ban m kopye link sa a, epi m ap ouvri videyo a pou m montre nou, m ap play videyo a pou m montre nou egzakteman hashtag yo nan videyo pa m nan tou. Nou wè, li plase anlè nan tit videyo m nan. Sa a se hashtags. Kounye a la, kòman w fè sa? Se trè fasil. Sa a, ou fè l nan deskripsyon an. Ou jis tape Jazz, epi ou tape mo w ap tape dèyè Jazz lan. Ou kole yo, ou pa dekole yo. Ou kite yo kole, nou kapab wè sa se hashtags yo. M tape Jazz, epi m tape mo m ap tape dèyè Jazz lan. M kite yo kole. Ou mèt, ou ka plase l devan, ou ka plase l nan mitan, ou ka plase l dèyè. Tout kote ou mete l nan deskripsyon an, l ap bon. So, an nou itilize tag ansanm avèk hashtags nan videyo nou ki gen dwa ede nou. Jan nou t ap gade an, se trè senp, pa gen anyen ki konplike. Jis itilize tout estrateji ke m ban nou yo epi vin remèsye m nan kòmantè anba videyo sa a.